Videyo sa rakonte istwa mesye sa ki se Orelus. Ebyen mesye sa kisa l ye? Mesye a se yon nèg ki abite nan yon zòn ki yon ti jan lwen de kote 2 lòt mesye dam yo ki nan videyo a abite. Men i konnen yo konn vin pase ti randevou la. Demwazèl sa l rele Yana. Ebyen misye rete la, li di m konnen e la l konn pase, la yo konn vin nan randevou, m ap veye pou m wè kiyès li ye jodi a. Rapid vit demwazèl la pase, misye kanpe demwazèl la, li rele l. Li di, ou konnen, sa fè lontan m gon bagay mwen anvi di w. Demwazèl la menm, li di, ò, kisa l ye la? M ap koute w, ou mèt pale. Misye di, e vre, ebyen, ou konnen, sa fè lontan m wè w ap pase la, e ke sa m santi a, m t anvi di w li jodi a. Ou konnen m renmen w. Demwazèl la di w renmen m. Misye di wi, m renmen w anpil. Demwazèl la ri. Demwazèl la di, e vre? Poutan, mwen m s on moun ki gon moun sou wout mwen deja. Sa vle di, m gen mennaj. Misye menm an bon flannè, konnen 14 fevriye prèske rive, li di, e vre, m kwè ke fèt la prèske rive. Èske mennaj ou genyen an ap ka ba w yon chokola ki koute 2000 dola? A, demwazèl la panse a chokola, li panse a 14 fevriye ki prèske rive, e l konnen mennaj li a p ap kapab. Misye pa menm tann li reponn, misye di, m ap pote yon chokola pou ou cheri, ki koute 2000 dola. E m ap pote yon bèl malèt pou ou. A, mesye, nou wè fanm. Ann swiv ki reyaksyon demwazèl la pral genyen lè l tande bagay sa yo. Li di, m pa di w pote l, m pa di w pa pote l. Antouka, pwochèn fwa, a, misye ap gade demwazèl la ki prale, misye di, gen kote, a, m ta manje. A, ou gentan konprann sa misye santi. Misye manyen ti pati, frape pye atè. Demwazèl la rive nan lye li ta pral rankontre a mennaj li a. Se la yo abitye pase ti aprèmidi yo. Epi mennaj li a ki se Dedenn. Dedenn ap pale ak Yana. Dedenn di Yana, m konnen 14 fevriye prèske rive, men ane sa m pa kwè m ap gen kòb pou m ta achte chokola pou ou. Se sa k fè mwen deside ba w yon flè. Ah, demwazèl la tande sa. Demwazèl la pa kontan ditou. Misye ap vin prezante ti flè bay, wè jan l ap gade flè a? Misye ap vin prezante ti flè bay. E pa sa k nan tèt li menm. Sa w ap di la, wè, wè, wè reyaksyon l. Sa w ap di la, li antre nan goch, li soti nan dwat. Li di mwen menm m pa nan bagay sa. Se pa nan moman pou bay flè kounya. Tout moun ap wè ba mennaj yo chokola, mwen menm chokola pou ban m. Misye di, an, se pou sa ou pa t vle pran flè a nan men m. Wè l pran flè a reta nan men misye. Dat misye ap lonje flè a. Misye menm menm, li sot achte chokola, papa, 2000 dola, bèl malèt. Misye ap parèt, epi li rele demwazèl la, l wè l chita la. Epi, mennaj li a di, ou rekonèt misye sa? Tande sa li di. Li di, wi, misye a se yon zanmi fanmi an, ou potko rekonèt li, li p ap viv isit, bagay sa yo. Epi, li di, ou pral kote l? Li di, wi, men si moun nan rele m, fò m al kote l. Li lage flè a atè, epi, wè, li lage flè a atè, li al kote mesye a. Mesye a di, o, e mesye sa k mennaj ou a, ou kwè mesye sa ka ba w yon chokola 1500 dola? L pwofite blaze Dedenn. Epi demwazèl la di, a, m pa di w sa la, se de flè l ap vin bay ti flè, kòmsi se de lanmou l ap pale. M pa konnen sa lanmou ka fè. Epi misye menm ap prezante sa l te pote pou demwazèl la, l pote malèt pou li, l pote chokola pou li. Wè la, li bay bwat chokola. Li bay malèt la. Demwazèl la gade mesye a epi l anbrase misye. Wè, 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 wè de. Malgre l ap gade mennaj li a, l anbrase l. Dedenn sezi. Misye ale. Nan lide li di, gade lè mawozo a. Gade gwo soulye a. Epi yo sot nan mòn konsa, ou pa difisil pou konnen yo non. Gade, ou fèk rekonèt, ou rekonèt mwen, w ap ban m chokola 2000 dola. L achte malèt pou mwen. Li di mawozo menm menm. Mennaj li a menm, ki se Dedenn, li wè l pote bagay, misye ap avanse pou li wè, li di, ee, kanpe w la. Misye sezi. Li di, kanpe w, kanpe w, kanpe w pou mwen. Ou ka achte chokola 2000 dola? Ou ka ban m malèt? Misye di, an, sèlman pou sa, ou gentan pa bezwen m ankò, ou gentan ap imilye m. Li di, wi, m imilye w menm. Kounye a la, l ouvri bwat chokola a, kè l kontan l gen chokola nan men l. Papa, men chokola. Men chokola a! Men yon vye kilòt, de po pafen, men ni, sa son premye. Dezyèm nan. Men sa k pi anraje a, sachè sa a, daprè ou sa k ladan l, kapòt, men ni. Wè, fò n pran sa pou leson, medam. Nou pa ka gon moun nan men nou pou nou kite l paske l pa ka bay nou yon chokola. Pandansetan, tout tan an, nou te konn ap viv te gen lanmou san chokola a, men paske l pa ka ba w yon chokola, ou oblije kite moun nan pou sa.